Oblije mesye. Bon nèg sa tout jounen l ap di se li k kòmande zòn. Zòn kisa w kòmande a? Bon pou mwen monchè, mwen konn sa w renmen an, m ka kòmande zòn nan. Kòmande zòn. Yo, ou pa di m, di m. E pa w k ap vini la? Mèd, yo nèg e pa tout dat m ap pran Jenny non nèg, m pa ka tou mesye. Ou vle viv konsa tou? Ah monchè, depase plezi nou. Ou wè si janm kraze sa. Kraze sa ou nèg. Macho nèg sa wi nèg. Ou pa kwè nan mwen? M ap kraze sa. Kraze sa. Ok, kisa? Hein? Ou fè bagay la. Ah, m toujou sou lajan, chak jou m ba w kòb mwen, m toujou sou kòb. Tap, tap, m ap tann. Yo, mèsi. Kisa w di m la? Li gen madanm, li gen pitit. E misye di m li pa gen madanm, li pa gen pitit. Li pa gen pitit, li pa gen madanm. Bon, mezanmi, nan kisa m pran la? Se li pa bon jan pou mwen. Ou pa wont? Kisa? Kounye a ou di m konsa ou pa gen madanm pou otan ou gen madanm ou gen pitit. Kote avè bay sa? An son moun konsa w te ye la? Kote avè bay sa? Ou wè relasyon mwen menm ansanm avè w la nou fini. Cheri, oh, bay sa. Sa kenbe. Shit! Yo, valè. Poze, ou fò vre, men. Shit! Epi leswa ou wè. M ap chè w. Oh, Jenny, mwen gon papye konsa. M pa gen, m jis bezwen pou pase m gen bagay jis pase. Ya mwen pou nan je. M pa santi m alèz. Bon, m te gon mennaj mwen menm ansanm avè l, nou te ansanm. Kounye a m vin konnen ke li gen lòt fi, sa vle di li gen pitit, li gen madanm, li gen. Epi konsa, Jenny bon, dat m ap pale avè w. M pa janm vle. M ap met nan tèt, ban m di w cheri, m ap met nan tèt paske si m ansanm avè w ou p ap fè m menm reyaksyon. Ah, pa gen sa Jenny. Ou menm ki di paske se sèl te konn di m tou. Jenny, ou mèt kwè nan mwen. Mwen met tout fwa m ap Kite m di w de mo. Wè si w avè m, pwomèt w ap viv kon Kris. Avè m ou pa pè, e anyen pa fè w tris. Pase ex ou an, garanti m ka ba w plis. Jis met men nan men m, pou nou ka fon sèl priz. Nou pral fly, nou pral shine, nou pral fè plis ke sa. E m jire ke m ap moute w paradi sou tè sa. M pral fè w viv tankou. Ah, ou pa bwè bèy la. Ya, Jimmy, yo, sa Jimmy gen? Jimmy ap bwè kleren, mesye. Sa gen la men? Poze. Sa k pase? Se poze pou la premyè fwa mwen ap bwè, m pa konn sa k ap pase konsa men. Jeneral, gen fanm ki gen dò, wi. Yo ap bwè konsa. Sa, bwè. Ba, Jimmy sa. Sot lakay misye m pa wè l. Yo, yo, Don, sa k ap fèt menm? Yo, mèt son m pa wè w menn, sa k pase? Yo, m sot lakay w nèg m pa wè w nèg. M gen nwit pou ou wi nèg. Sa k pase menn? Pou mwen madanm w ap kite a nèg, y ap byen pase. Ki fanm, ki fanm? Kote m pa kote w wi nèg. Wi nèg. E pa vre monchè. Ban m mouton bèy, ou wè. Bon, kisa w ap di yon fanm konsa ki tounen avè w? Kisa w ap di l? Yo, bon, dèfwa gen bagay ki rive w nan lavi, ou konn gen yon moun li ale, dèfwa ou konn panse w ap pi mal, lavi w ap pase mal, epoutan, gen de moun, lè w gade se moun pa w la Bondye pral fè w jwenn, ou konprann sa m di w la? Alès, m pa kwè sa non, men m pa kwè m ap jwenn yon fanm ki gen konpòtman. Yo, pa met sa nan tèt ou, pa met sa nan tèt ou konsa, pou di w p ap jwenn yon moun ki pi konpetan pase manzè. Lè nan konn nèg e blòdè yo pa, ou pa gen dwa twò damou monchè. Damou sa, jete sa pou yon lòt, pa tire tèt ou pou sa. Yo, efase, efase, m pa ka efase. Wè m di w byen, wè si se mwen ki te ou, si se mwen ki te ou, se onon dipè m t ap fè onon dipè monchè. Yon moun kite mwen, mwen, chak fi ki kite m fè onon dipè. Antouka, Valis. Men, pa gen pwoblèm. Men atansyon, ou pa ka lage m la, Valis. Se li ki kenbe m la. Atansyon. Ou wè sa yo fè misye? Mesye, pa di mwen detanzantan w ap vin pi bèl. Ah, vrèman? Ah, vrèman. Genlè a chak fwa lanati ap chanje, epi w ap vin pi bèl. Non, pa sa konsa. An palan de sa cheri, ou konnen m pa ka rete anpil. Se ou menm m vin chèche, m pa konnen kisa w fè, èske w te gentan prepare, oubyen kisa w te fè. Ah! cheri, m byen di w. Genlè se Bondye k voye w vini Ayiti la menm. Se byen, ah, m te vle kite peyi sa a lontan. Adje, mon peyi. M te kite peyi sa a lontan. Lontan m te vle kite peyi sa a. Men bebe, pa bliye m pa ka rete anpil. M pa sipoze pran yon mwa isit la ankò. M sipoze ale. Men mwen menm m pa konn èske w te prepare. Fò w konnen m gentan peye tout bagay, m fin fè tikè, tout bagay gentan prepare. Ou menm, se ou menm m vin chèche, m pa ka rete anpil. Bebe ou konnen m te deja ap tann ou, m te deja ap tann ou, fò m ale. Se m te vle kite peyi sa menm, m vle kite peyi sa. Fò m ale. Fò m ale nenpòt. M pa ka kite w, m pa ka viv san ou. Lòt bò a menm, m pa ka wè yon peyi, m pa wè w, nou lwen lòt. Sa fè m vin chèche w e m te gentan di manman m sa, papa m pral vin chèche w e m pap janm kite w lwen konsa, li pa bon pou mwen. E m pa konn kisa w ap regle, ou si vakabon ou menm. Ah, pa gen sa. Eh, pa gen sa. Ou vakabon konsa. Pa gen sa pyès. Ou vakabon konsa, hein. Sèl mwen menm ou gen? Ou pa lach. E si m ta jwenn ou avèk yon lòt kounye a, kisa m ap fè? Ah, ou mèt tou ki ale kite m. Lè ou jwenn mwen ak li. Ale kite w? Wi, oh. Ale kite w di wi. Ah, depi ou ta jwenn mwen ak lòt moun. Ok. Sèl ou m gen cheri. Ok. Nou menm gason. Bon, ou konnen m pa ka ret anpil. Fò m ale paske fò m gen pòsyon bèy m al pote ba manman anba bouk, m pa ka ret anpil. Fò m ale. Ebyen ok, ale cheri, n ap pale. Kenbe la bebe m ale. Dakò cheri. Bebe sa k pase menm mwen? Mezanmi. M ap bo w menm si m fache avè w. Pou dat m ap tann ou la mete m poko pa janm tounen. Kounye a w gen pou a lòt fi w t ap pale. Mezanmi. Pa ban m pawòl. Ou t ap pale a lòt fi. Pa gen sa pyès. Enben sa n ap jere cheri. Paske m gentan fè anpil tan la kanpe la. M pa konnen kisa w ap deside ansanm avè m. Bon. Ou konnen m te di w m bezwen w. Madanm ya, se pou nou pale vre paske nou gon ti soti nou pral prepare. Jan nou te pase lòt jou a, te bon. Bon, m ta swete sa. Dakò. M panse ke nan andwa ke nou prale a, ke l ap fè m plezi e l ap fè w plezi tou. Ah non. Pou bote w m ap fè l. Dakò cheri, mèsi. Poukisa w di m ale? Non, pa kisa w ap di a. Oh, bon m kanpe m ap pale avè w, m pa gen pwoblèm avè w. Kounye a nou sot ap pale byen pou di m ale. Kote fi a? Sa k ap pi bon pou nou, se deplase ale. Men si w di bò lakay ou rete, sa di ke son moun ki gen. Kòman i fè pa jwe? Ou konn si m pa jwe tou? Ah, pa gen sa w ap di a, m p ap ka ale. Si s on bagay li ye, fòk li wè l, fò mwen wè l. Kisa l ye la? Se pa vre cheri, paske w te di m ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj. E pa vre, pa gen sa w ap di la. Ou p ap ka fè m deplase. M p ap dakò. Paske w p ap mete m sou presyon kounye a, pa vre? Cheri. Cheri. Oh. Kisa w ap fè la bebe? Medam sa a sanble pou mwen. Non m pa m pa m pase m ap pase la. Ou pa konn m ap pase la, li rele m. Li di m genlè se yon atis m ye, l abitye wè m nan fim. L abitye wè m. Kisa w di la? E vre, nan konsa nou ye menm wi, nan konsa nou ye lè nou a nèg moun nou toujou gen foli la. Gade cheri. Wi bebe. Kisa m dwe fè nan ka sa? Mwen bay Jimmy yon kalòt paske l te gen lòt fi. Men m vin ansanm avèk Erslod ankò, li gen madanm pi wo. Oh Bondye, m pa konn kisa m ta dwe fè la nan ka sa non. Ou kwè Jimmy ap vle tande m ankò? Ou kwè l ap dakò pou l aksepte m ankò? Aprè tout sa m fin fè l yo? Bon, m pa konn kisa m dwe fè nan ka sa non. Pito m ale lakay la m ta fè yon ti repoze, aprè m a konn sa pou m fè. Cheri, poutèt mwen avè w nou ansanm, M te lib kè m, m pa t janm mande w èske w te gen mennaj deja. Di m non. Bon, cheri, brèf, si m di w m pa t gen mennaj, sèke m fè manti. Men m te toujou vle esplike w sa. Men m kontan paske se ou ki mande m, paske m pa te vle fache. Vrèman m te gen yon mennaj ke m te renmen anpil. Pandan mwen ansanm avè l, m te toujou ap pran plezi, m te fè l konfyans anpil. Epi yon bon moman, pandan m sou lari avè l, n ap fè ti flannen. M senpman wè yon ti patnè just rele l. Epi apre ti patnè a rele l la, m wè l vini. Ou san ezite, san pale, li ban m yon kalòt. M te vrèman etone. Epi m te rive poze l kesyon poukisa l fè sa. Li di, O, m pa moun, pakèt bagay. Li di m konsa m pa ka kontinye. E m p ap ba w manti, m te vrèman, vrèman twouve m nan yon espas ke m pa t kapab ankò. Menm m pa t imajine m te ka jwenn yon bèl moun tankou w. E m panse vrèman ke w fè m bliye. Mwen menm tou m livre w kè m e fè w konfyans. M ta renmen sa pa repwodui ankò. Non, cheri. Sa p ap janm rive. Non. M ap fè w konfyans. Wi. Cheri, m di, ann fè ti relasyon nou. Cheri, e pa mwen an non, cheri. Se nòmal, tout sa ou pa bezwen pou lòt ka reponn li. Kòman sa? Sa w ap di konsa? Bon, ban m di w cheri. Petèt ke vrèman m te ba w tout kè m, m te fè w konfyans, men ou pa t ban m enpòtans. Kòman sa? Si toutfwa ke ou te chwazi lage m sou wout la, vrèman kounye a m jwenn yon moun ki fè m plezi. Enbyen se renmen w pa t renmen m vrèman, m pa ka gon ti pwoblèm ansanm avè w, m di w nou pa pale ankò pou annik. M pa t renmen w vrèman. Ban m di w, m gen tout prèv wi de sa w fè. M gen tout prèv wi. Kòman prèv la? Bon, m gen prèv kote ou menm avè Astou ap byen pase. Ah, ou te ka wè m chita an moun cheri, men sa k pou di w met nan tèt ou ke se moun ou te ye pou mwen. Se moun ou te ye pou ou. Dayè, lè m te ansanm avè w, ou pa t prezante m yon ni misye kòm frè w, ni kòm kouzen w, anyen pou ou. Se pandan ou fè depa a, se lè sa m wè w ap byen pase avè m. Yon montaj li ye cheri, yon moun ka fè yon montaj. Ou pa panse sa? Ban m di w, sa pa gen montaj ladan l. Kòman sa? Sa pa gen montaj ladan l. Epi m byen di w, m byen kontan rankontre w la ke m te vle di w m gen pou marye semèn pwochèn nan. Kisa? Cheri, cheri, talè cheri. E fi sa, e fi sa, m pa konprann. Cheri, se fi sa m te toujou ap pale w de li ki te lage m sou wout. Brèf, m te lage w sou wout, sa w ap di konsa cheri? San okenn presizyon wi. Sa w ap di konsa Jimmy? Pa lonje m, pa lonje m. Kòman sa? Sa vle di m pa ka marye? Non, ou pa gen pouvwa ankò, ou pa menm ki gen pouvwa sa. Pa lonje m, pa lonje m. Ou pa gen pouvwa sa ankò. Ban m di w yon bagay, m mande w padon. Oh, cheri, ban m di w. Waw, on blag! Waw, vrèman. M pa ka fè ankò, cheri, m pa ka fè. Ansanm ankò, separasyon nou pran lapèn, baby. Pa manyen, pa cheri, oh! Ou ka kite zòn ou kite avè m, ou pap janm kite kè m, I love ya, I love ya. Men fou yo, men fou yo, men bon jan fou yo. Fou pa vòlè fou yo, pap janm ka fou yo. Men fou ka fè maji nan kat kafou yo. Men fou fè gran pakou nan gran lakou yo. Men fou yo. Yeah, they say, yeah, they say, ke nou fou. Ain't nobody ka vin snitching antre nou. We get mine, we get mine. Bonswa ti pèp la, kòman w ye? Oh, ou chita la, mwen ap byen pase la wi. Mwen anfòm, mwen panse mwen ap fè ti mizik. Monchè, m te bezwen pou m fè yon ti pale ansanm avè w, m pa konnen si m ap ka fè yon ti chita akote w. Depi maten m chita la, m pa ka konprann lari a menm. E vre? Ou wè se yon bagay m vini pou fè la pou mwen wi. Pase se yon moun m gen m ansanm avè l, epi gen yon lòt dam ki soti pou l pran l nan men m pandan m pa fè l anyen. M panse ke w ka jere sa pou mwen. Kisa w deside fè? Bon, m bezwen egzekite manzè. Fanm nan w bezwen egzekite oubyen nèg la? Wi, fanm nan m bezwen egzekite. A men sa w ap fè? W ap tou pase nan blòk la tcheke m. Bon, m gentan pare pou ou. yon sèl bagay, m ap di w sa pase si m ba w zam ou fè yon bagay pou mwen, depi yo kenbe w avè l pa gen. Non, pa fè sa, e Dexter m ye, m pa fè sa, pa fè sa. Ebyen ok. bagay nan jwe. M panse ke m gen aktivite ke m ap regle. M ba w sa, kenbe l nan men w toujou. Travay ap fin rezoud. Dakò. M panse ke lè m vini, m pa ta swete w di m yon lòt bagay. Non, pa gen pwoblèm, pa gen. Dakò, telefòn mwen ap sone, m gen kèk aktivite m pral regle, m panse ke m ap pase kote w. Dakò, m ap pase kote w pou m vin pran komisyon nan men w. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Woy! Men kote m pral byen pase la nèt ale! M pa t gen kòb, m pa t gen kontwòl lari a, m gen kòb nan mouda m. M pral byen pase, ban m mizik toujou. Men fou yo, men fou yo, men bon jan fou yo. Fou pa vòlè fou yo, pap janm ka.